Wi, efektivman, nou nan yon, bonswa Liliane, bonswa senatè Patrick, bonswa ak tout oditè, oditris Radyo Kiskeya, tout entènot yo. Efektivman, wi, nou sot pase yon moman ki te trè difisil apati de samdi ki sot pase la, kote ke move tan an te frape plizyè depatman. Ebyen, jodi an kote n ap pale a la, gen divès kote ki kòmanse tou ap resevwa ti aktivite lapli de fason izole pa rapò avèk anviwònman an ki genyen imidite, ki yon ti jan gen imidite avèk enstabilite sou pifò pati basen Karayib lan, sa ki kontinye ap met ak chalè jounen an e fè lokal yo, depatman ki kòmanse santi aktivite lapli a. Nou gen lwès la la, plizyè kote nan Pòtoprens la ki kòmanse resevwa ti aktivite lapli, men depatman k pral resevwa aktivite lapli pou aswè a tou se sid, sidès, nòdwès, nò, Latibonit. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, jan m di l la la, gen divès kote ki kòmanse ap resevwa ti aktivite lapli de fason izole, e aktivite lapli sa yo ap rapousuiv ankò nan aprèmidi ak aswè. Men kote n ap pale a la, gen plizyè kote, pase pa Boudon, ale Lali, e sou Dèlma, aktivite lapli a deja kòmanse. Pou lanmè a, se prekosyon, kòt nò, Gòf Lagonav ak kòt sid. Pou kot n ap pale a la, solèy la gen pou l kouche pita vè 7 è 22, pou l leve demen maten a 6 è 13. Tanperati an ap chite aswè a antre 22 a 25 degre Celsius an mwayèn. Toujou genyen avi dinondasyon an. Malgre gen yon retou nan sitiyasyon nòmal la, ebyen UHM avèk Sekretarya Pèmanan k ap jere risk avèk dezas kontinye ap mande moun ki rete nan zòn malè pandje, kote k konn gen inondasyon, tè deboulonnen tonbe anba. Li mande yo rete vijilan pandan y ap met an aplikasyon skripilezman tout konsiy sekirite abityèl nan ka lapli sa yo, yon fason pou n kapab limite dega. Nou konnen kantite lapli k tonbe samdi, sa deja pwouve sòl la pa kapab pran dlo ankò. Nenpòt ti aktivite lapli, menm si se d'une manière isolée, li kapab toujou okazyone inondasyon. Pa bliye, kolabore souple ak otorite yo, pote lamen fòt youn avèk lòt, jisteman pou n kapab fè chenn solidarite pa rapò avèk sa lanati li menm ap fè jounen jodi a. Nou remèsye Liliane, nou remèsye senatè lan tou, oditè, oditris Radyo Kiskeya. Nou swete n pase yon agreyab fen dapremidi, yon agreyab fen dapremidi avèk anpil pridans, avèk yon ekselant semèn de siveyans. Nou kase randevou pou n vini demen, pou n vini ak lòt enfòmasyon ki ap gen pou l wè nan zafè meteyo. Bòn fen dapremidi Liliane, bòn semèn. Ou menm tou Chrisnette. Mèsi Liliane. Wi, epi jodi a se jounen mondyal anviwònman.